Anyen, ban m di w yon grenn bagay. Sitwayen avè w m ye. Debarase madanm ou de fanmi l. Paske fanmi l pa renmen l pou ou, yo di w p ap fè anyen pou li. Se sa k fè y ap pèsekite l konsa. Se sa k fè yo pa vle fè pitit avè w. Ou fè premye pitit avè l deja, yo manje l. Men sa y ap touye l ak tout timoun nan. Fanmi madanm ou, e mwen k ap pale. A dèyè do m voye nouvèl la ba ou. Kòm e prezans ou. E madanm ou okouran wi, li konnen. M di w konnen. Pale fò, ou konnen. Yo di l p ap regle anyen pou ou. Kote moun w al pran la a? Pou yo retire w nan san yo, y ap touye w. Yo di konsa yo tout posede machin pou moun a pye. Fanmi an, yo tout gen machin, yo tout gen bèl kay, sèl ou ki pa gen kay, ki pa gen machin, yo di w pa ka vin pou yon nèg, yon malere konsa. Men se yon bon mari ou genyen an wi. Kiyès ki di w pou kite l la a? Fanmi yo di w kite l? Ou marye avè l? Men yo gen machin, yo gen kay, yo poko marye non. Ou gen mari ou menm? Gen k pa marye, mouche moun y ap pran.